Nou salye w menm ki ap gade videyo sa e ki gentan abòne ansanm avèk chanèl la. Jodi a nou pral montre w yon gwo bout tonton sekrè ki kache nan WhatsApp e nou konseye w gade videyo sa jiska lafen pou ke ou menm ou kapab sezi e konprann ansanm avèk anpil atansyon gwo bout sekrè sa ke nou pral montre w ki kache nan WhatsApp. Kote ke ou ap kapab e konnen e voye yon foto bay yon moun e ke moun nan li nan li ap kapab wè li yon sèl fwa. Pou ke ou kapab fè sa, pa gen anyen ki konplike, pa gen okenn konplikasyon. Ou ale ou antre nan WhatsApp ou. Kòm mwen menm mwen te deja nan WhatsApp la, se sa fè ke nou wè li tou ouvri an. Ou antre nan WhatsApp la, epi ou antre a, ou klike sou non moun osinon nan gwoup ke ou menm ou ta renmen voye foto a osinon videyo a. E mwen menm m klike sou premye sa ki parèt la. M klike sou li. E lòske m fin klike sou li, kounye a la m klike e sou ti kamera, ikon kamera ke nou ap gade nan bar e ki ban m posiblite pou mwen ekri mesaj la. Mwen ale, mwen klike sou ti kamera. Lòske m fin klike sou kamera, li ban m aksè ansanm avèk e kamera telefòn nan. Sipozon ke, epi li ban m aksè tou pou ke mwen ale nan galri telefòn nan. Men sipozon ke se kounye a m vle sa, fè foto a, m fè foto a. Si se te yon videyo tou, m t ap fè videyo a. E oubyen tou, m ka chache videyo a osinon foto a nan galri telefòn nan dirèkteman. Epi sa se foto a ke mwen fin fè la. Epi pa anba kote ki make ajouter un commentaire lan, kòm telefòn nan li menm nan li an espanyòl, li make añadir un comentario. M klike sou nan menm bar sa kote ti 1 an parèt sou kote a. M klike sou ti 1 an. Lè m klike sou ti 1 an, ou wè l di m konsa ke foto sa ke m pral voye a, li konfigire de manyè otomatik pou ke moun nan li menm nan li wè li yon sèl fwa. Sa sa vle di, otomatikman ke moun nan li menm nan li fin wè foto sa, ebyen moun nan li p ap kapab wè li ankò. Sa vle di, li ap efase nan memwa telefòn moun nan de manyè otomatik. Ok, m pral klike sou foto an la pou ke m kapab voye li ale. M klike, m voye li ale, yo di m foto a ap mache. L ap mache, l ap mache, pou ke li menm li kapab jwenn moun nan. Pandan m ap fè videyo a, nèt la tonbe, men kanmenm mwen reseye voye l ankò. Yo di mwen eseye. Sa k fè sa, se paske nèt la li menm nan li te tonbe. Ò, nèt la bay ti pwoblèm, men kanmenm, mwen pran ti pasyans. Mwen ap eseye rekonekte nèt la byen rapid pou ke mwen kapab voye li ale. Epi otomatikman li ale, nou ap wè ke li p ap parèt menm jan ke li te konn abitye parèt otrefwa. Li ap parèt yon lòt fason. Tankou, ok, m pral mwen konekte nèt mwen, m wè nèt la te dekonekte. M konekte l byen rapid. M konekte nèt la. Ok. E n ap wè ke otomatikman foto a li menm nan li fin ale, n ap wè sa make la. Yo di foto, foto a li menm nan li ale, nou wè ti 1 an menm ti 1 ki te parèt pa anba. Sa vle di ke foto a li menm nan li aktive de manyè otomatik, moun nan wè l yon sèl fwa. Si m vle voye videyo, m ka voye videyo tou menm jan. Nou di w mèsi ansanm avèk ou menm ki rive gade videyo a jiska lafen, ki te prete nou atansyon. Konsa nou ap di w e abòne ansanm avèk e chanèl la pou w kab toujou jwenn notifikasyon a chak fwa ke nou lage yon videyo. Pou w ka gade yon lòt videyo, klike sou nenpòt imaj ki nan ekran.